m t ap jwe a. Paske m ka fè plis ke sa. E m di fanatik yo mèsi ki te vin sipòte nou. E dezyèm match nou, n ap prepare n pou n pote 3 pwen ankò. Donk, chanpyona ap kontinye e m espere genyen nou. Piske m konnen w va jwe fas yon gwo ekip nan dezyèm match ou gen pou jwe a e ki Irak, kòman w santi w? Kisa ke w ta prepare? Kòman w pral prepare pou dezyèm match sa a? Epi, kisa w gen deja pou match sa a? E pa ekip mwen gwo a wi. Tèlman bon ekip sa, paske m te konn pase yon mizè la mwen menm, men yon ekip nèg sou, nèg yo pwofite yo byen bat mwen, e sèl nou tèt nou ki te dwat sou tè a, nou ka wè, nou te ka wè sa. M anvi nèg yo, m swaf nèg yo, e se si m ap tire revanch mwen menm. Alò, Zin, avan nou kite w ale, èske gen yon kritik pou chanpyona a oubyen de federasyon an, piske w konnen nou se dezyèm edisyon, nou vrèman jèn. Ou ka wè se yon bebe, premye jwè bebe ki gen yon mwa k ap rale, k ap mache. Donk, kijan sa, kisa w ap, ki kritik w ap pote anvè federasyon an, donk pou nou menm pou nou aranje, paske n ap chèche sa, piske lè w kritike nou, n ap avanse pi lwen, kisa w santi, kisa w vle di avèk federasyon an? Yow, sèl ti kritik mwen te ka pote pou sèlman nan kò abitraj la. Gen kèk bagay kòm se ekip mwen ye, gen kèk bagay m pa tap janm dakò, m pap janm aksepte l. Gen kèk bagay tou, se pa lojik. Ok, eksplike m. Gen kèk bagay ki pa lojik. Pa egzanp, Lucas te pran yon fot abit la sot bay yon kou fran endirèk talè, m pa satisfè de sa. Men chanpyona a se yon bèl chanpyona mesye, nou fè anpil efò e m sezi lè m ap swiv. Mwen menm m potko vin sou tèren an, m wè tèren an. M al sou Facebook, m konekte tout bagay, m wè tèren an. Mesye felisitasyon, n ap fè yon gwo travay e nou toujou bay ribrik de match ki pase deja yo sou radyo, m toujou enfòme menm si m pa la. Mesye felisitasyon e kontinye travay la. Avan n kite w ale, ou konnen, ou pa sèlman yon jwè foutbòl, ou se yon atis. Ou gen mizik ou, la pase, ou ba mizik la, ou ba foutbòl. N ap kenbe tou de, pou desann nan la, n ap swiv. Respè frè m, jiska prezan nou t ap swiv 2 kapitèn ekip yo ki se FC Malvi e Team Picoule nou pa bò rive ki te sot jwe yon bèl match malerezman Team Picoule ki pèdi afè de 3 gòl a 1 wi jan n t ap swiv la nou konnen deja nou menm rèpwodiksyon se sa n ap fè. Se chèche yon antant avèk 2 ekip yo, kite nou deja felisite kameramann nou ki se Dorno epi n ap felisite kò abitraj nou an ki se Gary Telamon epi Jimmy epi Felix ki ban nou yon bèl kout siflè epi yon bèl kout drapo. Kenbe la ou menm al sou Facebook tape WP alò tape reproduction oubyen tape football pou chanjman ban nou abone al sou YouTube tape reproduction ban nou yon like yon abone epi konsa n ap avanse. Bonswa Willy. Bonswa Kenny, n ap tounen demen si Dye vle a 3 zè 30 Free Feeling fas FC Realis. Ok fanatik yo.